Glwa. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire au Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Shalom, shalom. Gloire à Dieu. Bondye beni nou. Mwen kontinye pou m di Senyè a mèsi paske li toujou ap ede nou, ap pran swen nou. Donk, aprè midi an, se yon plezi pou n rive lakay ou. Nou salye w a la gloire de Dieu. Nou di Senyè a mèsi ki ba nou posibilite sa a. Se yon favè ke Bondye fè nou paske nou monte sou fowòm nan e aprè midi an pou nou kapab kontinye ansenye la parole de Dieu. Donk nou di Bondye mèsi ki ba nou posibilite pou sa. E nou kontinye remèsye ou menm ki toujou rete konekte avèk nou pou nou kapab avanse plis de jou an jou. Mèsi. Donk, avan n ale pi lwen, nou pral koute le Seigneur. Dieu fort et grand, le grand Elohim, Yahweh Sabaoth. Nan minit sa a, nou apwoche devan w. Pou n di w mèsi, nou leve w byen wo, Seyè. Nou dakò ke pa gen tankou w, pa gen avan w, pa gen aprè w. Ou se yon Bondye kapab. Nou di w mèsi pou gwoup sa a, Syèl Dye, ou mete kanpe gwoup WhatsApp sa a, chanèl sa a. Ou mete kanpe, Seyè Dye, pou nou kontinye ansenye pawòl ou nan jenerasyon sa a. Yon jenerasyon ki swaf, yon jenerasyon ki grangou, yon jenerasyon ki vrèman bezwen. Yon jenerasyon ki vrèman genyen nesesite. Men nou di w mèsi paske ou mete nou, Seyè Dye, nan tan an. Pami sòlda ke ou genyen, ou mete mwen pou nou kapab kontinye pwopaje levanjil. Mèsi. Nou prezante moman ke nou pral pase ansanm avèk Seyè Dye e chak moun ki sou platfòm sa yo. E nou mande w fè ke moman sa yo se yon moman beni, ke chak moun ki ap tande e yo va touche, yo va beni, silvouplè Seyè. Nou deklare san Jezi tou wouj nan lavi nou, ke san Jezi pran kontwòl espas la. O non de Jezi Kris de Nazarèt, amèn. Gloire à Dieu. Donk, jodi a nou tounen ankò pou nou kapab kontinye pale de gran tèm sa ki è ladorasyon. E yon gran tèm, yon tèm ki gen anpil pwovizyon ladan l, e s on tèm depi w dakò pratike li, e gen gwo bagay k ap fèt nan lavi w. E nou di Senyè a mèsi paske l kontinye kenbe nou, l kontinye ba nou pwovizyon pou nou kapab ba ou. Pa bliye nou te avè w moman pase yo, nou t ap gade istwa d Izrayèl, e twazyèm e pwen esansyèl ki montre, ki priyorize ladorasyon nan vi nou, ki fè adorasyon parèt an premyè pozisyon daprè Labib menm. Nou te wè istwa d Izrayèl. W ap wè istwa d Izrayèl, sa ki te fè otorite, se l'adoration du vrai Dieu. Nou te di w sa, lòske yo dakò pou yo adore le vrai Dieu, le grand Elohim, ebyen, rezilta yo te vrèman, se te des choses extraordinaires. Men tou, lè yo pa dakò pou yo adore Bondye, lè yo kite Bondye, a chak fwa yo kite Bondye al sèvi zidòl, ebyen, yo konnen anpil moman difisil nan vi yo. Nou te eksplike w sa trè byen, ou te wè li. Men jodi a, n ap wè kèk tèks ki montre kote ke pèp Izrayèl la, yo te souvan kite liy nan. E se pi gwo pwoblèm Bondye te gen avèk pèp Izrayèl la, se lòske yo kite liy nan, yo kite vrè Dye a pou yo bay glwa, y al bay glwa avèk de fos divinite, avèk de zimaj. Donk, bagay ke Dye pa pran plezi ditou, se e jan de dye sa yo ki te vrèman enterese yo. Men a chak fwa yo kite Bondye, donk yo vrèman boulvèse paske yo pa janm pote de fwi, sitou nan lagè, kèlkeswa konba ke yo ta antre. Sa vle di ke, mè frè e sè, sa son prèv ki montre ke mwen menm avè w nou kapab kole sou Bondye maten, midi e swa, nou kapab kole sou Bondye, paske Bondye a kapab, Bondye a pisan. Lè nou gade nan Egzòd chapit 32, mè frè e sè, kote ke Moyiz, nan vèsè, nan chapit avan, chapit 31, ou pral wè ke Moyiz e sou montay de Sinayi, pandan l sou montay de Sinayi, kote ke Bondye ap pale avè l, Bondye ap ba li de lwa pou kapab ede pèp la avanse. Pou pèp la konn ki liy yo, pou pèp la konn direksyon yo. E se sa lwa yo fè. Nou konprann lwa yo, se sa yo fè. Lwa yo montre w ki wout pou w pran. Ansanm de prensip. Si m pa ta di lwa, yo ansanm de prensip. Bondye chita nan tèt a tèt a Moyiz, epi l ap pale avèk misye dan le dezè. Ebyen, pandan l ap pale avèk sèvitè a, Bondye ap kominike l de choz ekstraòdinè, bagay k ap vrèman enpòtan pou pèp la. Paske w konnen Bondye se yon Dye ki sansib, e youn nan bagay ki kay Bondye, se yon espri ke li ye. Se yon espri Bondye ye. Sa vle di se avèk lwa li menm li fonksyone. Donk, depi w wè w vyole yon lwa, donk ou genyen pri pou w peye. E konsa Bondye ye. E konsa Bondye ye. E konsa li ye. Donk, e sa k fè w ap wè, pa egzanp, nan vèsè 12 yo, li prale, l ap montre ke, ok, donk li ap mete aksan sou anpil sou mè saba. L ap mande yo pou obsève mè saba. Se te plizyè saba, ok, ki te genyen, plizyè repo, plizyè saba. Li mande yo pou yo vrèman mete aksan sou sa yo, mete aksan sou jou yo, ok, sou jou, hein, repo a. Donk sa yo, Bondye t ap pale ansanm avèk sèvitè a, hein, l t ap pale ansanm avèk li pou kapab pou kapab bay pèp la direksyon. Paske m toujou di sa, nan kèlkeswa tan Bondye toujou bezwen wè, li toujou bezwen òm de Dye ki pou alatèt konba. Donk, m pa konnen poukisa Bondye rele w, ou menm k ap tande m. Men si Bondye rele w, li plase w devan, m ap di w kontinye. Wi, se sa m ap ka di w, ou mèt kontinye paske se, bon, se Dye ki rele w. Si Bondye rele w, ou pa bezwen pè, li gen pwovizyon an kantite. Li pran Moyiz, li met Moyiz nan tèt pèp la, e sa k fè w wè lòske ou se lidè, gen bagay Bondye ap di w, gen bagay w ap konnen de plis. Gen bagay pèp la ka toujou pa wè yo, men ou menm ou wè yo. Donk se nivo w. Donk e sa k fè tout sòlda, jèn sòlda k ap grandi sou gwoup lan, sou platfòm sa yo, m ap di nou li trè enpòtan pou n konnen, ok byen, pou n konnen lè w devan pèp la, ou dwe gen plis onksyon, plis gras. Sa m di a l fò wi. Ou pa ka kite pèp la k ap chèche Bondye, ou menm ou chita nan jwe. Sa m di a l enpòtan. Sa vle di wè Moyiz, li kite pèp la, epi li al nan tèt a tèt a Bondye, kote ke l ap kominike a Bondye, l ap pran, l ap pran dimansyon, m kapab di sa, pou l avanse nan batay la, paske pèp la e sou kont li li ye pou l mennen yo. Ebyen, mè frè e sè, pandan Moyiz anlè a sou montay la, montay de Sinayi, pandan li anlè a, l ap pran fòmasyon nan men Bondye, E konsa pèp la yo menm yo anba avèk Arawon. Pwoblèm ki vin pase lòske yo gade yo wè Moyiz pa desann, poko desann, paske te gon lè k fikse pou Bondye voye l desann. Li poko desann, kounye a la, yo menm yo vin fè yon lòt lide. Ok, yo vin fè yon lòt lide. Yo vin fè yon lòt lide. Sa yo di, yo di, Faisons-nous un Dieu qui marche devant nous, car ce Moïse, cet homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte, nous ne savons ce qu'il est devenu. Nou pa konn sa l devni. An nou fè yon lòt bondye. Epi lòt bondye sa a, n ap di se li menm ki te sòti avèk nou nan peyi Ejip. Pèp la frajil. Pou valè konba Bondye fè pou pèp sa, pèp sa pa ta dwe di yon bagay konsa. Imajine w Bondye nan kapasite l lè yo rive devan lamè wouj, lè yo rive devan lamè wouj, yo pa konn sa pou yo fè, epi Bondye fè wout nan dlo ba yo pase. E pèp sa kounya, pou yo san rekonesans, pou yo ouvè bouch yo pou yo di yon vye pawòl konsa, pou yo di n ap fè yon lòt bondye, epi lè n fin fè lòt bondye a, ok, lè n fin fè lòt bondye a, donk, n ap di se li menm ki te fè n sòti nan peyi Lejip. Donk, sa pa piti ditou, mes frères et sœurs. Sa pa piti ditou. Konprann byen, sa pa piti. Epi, se konsa, jan ke m di w li an, jan ke m di w li an, Arawon, etanke lidè ke Moyiz kite, Moyiz kite Arawon nan mitan pèp la, epi Arawon fè yo retire tout anno, ôtez les anneaux d'or qui sont aux oreilles de vos femmes, de vos fils et de vos filles, et apportez-les-moi. Donk, li mande sa, li tout zanno yo te genyen, yo retire yo, epi yo vini avèk yo, epi yo pran yo, epi Arawon fè yon veau d'or, li fè yon ti bèf an nò, epi lè l fin fè li, epi nòmalman, li di moun yo, men Bondye nou, epi li fè yo konnen se Bondye sa a ki te sòti nan peyi Lejip, ki te retire yo, rachte yo anba bouch moun peyi Lejip. Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, bagay la fè tris. Nou konprann byen, bagay la vrèman fè tris. Se pa pèp Izrayèl ki ta dwe fè yon bagay konsa. Paske Bondye batay twòp pou pèp sa a. Ebyen la, finalman yo vire do bay Bondye. Konprann mwen byen, vire do bay Bondye. Li di, epi nòmalman, epi lè yo leve, yo kòmanse ap ofri. Ok, yo kòmanse ap ofri olokos, ok, ba li, donk fè sakrifis pou towo a, ayayay, kòmanse ap adore l. Epi Bondye pral di Moyiz, Bondye pral pale a Moyiz, Bondye pral pale a Moyiz, li pral fè Moyiz santi ke pèp la kowonpi, pèp la tonbe nan kòripsyon, pèp la tonbe nan idolatri. Donk, Bondye pral fè Moyiz konnen sa. Epi se konsa, pandan Moyiz fin konnen sa, epi menm kote Bondye wè sa, epi Bondye di Moyiz sa, epi Bondye fache, mes frères et sœurs. Bondye gentan an kòlè. Hein, Bondye gentan an kòlè. Yo di, ma colère va s'enflammer contre eux et les consumerai, consumerai, mais je ferai de toi une grande nation. Se sa l di avèk Moyiz. Li di Moyiz, m ap fè w yon grann nasyon. Men pèp sa a, m ap konsime yo, m ap fini avè yo. Ay, mes frères et sœurs, nan batay la fòk ou veye. Gen bagay ou fè ki etone Bondye. Gen bagay ou fè ki fè Bondye kriye. Gen bagay ou fè ki fè Bondye ta detwi w. Gen bagay ou fè ki pa fè Bondye byen. Ay, men ou ka di frè Maksony, nou dans le temps de la grâce. Si nou nan tan lagras, Bondye ap fè gras bagay. Non, gen bagay ou fè paske le Seigneur Jésus la kòm avoka, l ap plede pou ou, ki fè w wè gen bagay Bondye ki pa rive w, Bondye pa kite rive w. Men si w pa t gen Jezi ki t ap plede pou ou, ou pa konn kòman sa t ap ye. E sa k fè m ap di nou sa, toutotan nou jwenn pou n gad dèyè, pou n bay glwa avèk yon lòt divinite. Donk, refize fè sa, paske se deranje n ap deranje Bondye. M di w ke bagay la tèlman fè Bondye mal, Bondye di m ap touye yo. M ap touye yo. Veye! M pa konn ki valè bagay ou fè Bondye deja. A chak fwa ou fè yon bagay ki mal, fè yon bagay ki nan sans dyab, a chak fwa ou fè yon bagay ki nan sans èlmi an, fwa ou fè yon bagay ki nan sans èlmi an, se deranje ou deranje Bondye. Ou te konn sa? A chak fwa ou lage kò w nan yon betiz, nan yon salte, nan yon bagay ki pa oke, yon bagay ou konnen l pa bon, fè l. Wi. Chak fwa ou pran yon ti balèn ou al limen, ou al jete yon ti dlo, ti bouji w nan men w, ti mouchwa wouj ou nan men w, ou konprann mwen byen? Sa vle di a chak fwa ou fè yon peche, e glwa w bay dyab. Konprann? Se glwa w bay dyab. A chak fwa w dakò pou ògèy renye anndan w, se glwa. E youn nan fwi dyab, ògèy, rankin, mansonj, se youn nan fwi dyab. A chak fwa w ap fè yo, se glwa w ap bay dyab. E a chak fwa w fè sa, Bondye vrèman santi l enève, Bondye vrèman santi kòlè Bondye monte lè konsa pou l ta menm fin avè w. Men nan gras ke Lesenyè Jezi Kris gen pou nou, li toujou ap plede, sa fè ke gen bagay Bondye pèmèt, Bondye fè nou gras, gen bagay ki pa rive nou. Donk se konsa l ye. Donk dans le parcours de l'évangile, fòk nou pridan paske Bondye li menm li jalou anpil nan sans sa. Li pa dakò pou glwa l ap pataje avèk lòt pèdan. Bon m di l konsa, si m itilize tèm sa l ap pi bon pou ou. Bondye pa dakò sa, non, ditou. Bondye pa vle sa, ou konprann mwen byen, Bondye pa vle sa menm ditou. Donk se sa k fè, etanke sòlda, nou sipoze fè tout sa k depann de nou pou n toujou ap bay Bondye glwa. Gon kantik m renmen anpil, kantik sa di pran lavi m Senyè Jezi, mwen vle konsakre l ba ou, pran chak è e pran chak jou. Toutan mwen vle louwe ou. M renmen n anpil. M pa vle pase yon segond ap louwe dyab. M vle pandan tout la durée de ma vie, alelouya, pou Bondye ap jwenn glwa nan menm, pou non Bondye ap leve pandan tout vi m, mes frères et sœurs, se sa ke m vle. M pa konnen ou menm k ap tande m nan lè sa a, kòman sa ye bò kote w, men m vle ke ou bay Bondye plas. Bay Bondye plas, se enpòtan. Si w bay Bondye plas, l ap antre, l ap chita. Wi, l ap fè gwo bagay pou ou. Paske a chak fwa le pèp d'Israël dakò kenbe alyans lan, dakò kenbe mo yo, dakò rete o pye de Dye, gwo bagay fèt nan mitan yo. Epi, mes frères et sœurs, se konsa, lòske Moyiz tande sa Bondye di, Pi Moyiz pral desann devan Bondye. Yo di, Moïse implora l'Éternel son Dieu et dit, Pourquoi, ô Éternel, ta colère s'enflammerait-elle contre ton peuple, que tu as fait sortir du pays d'Égypte par une grande puissance et par une main forte? Pourquoi les Égyptiens diraient-ils, C'est pour les malheurs que les fait sortir? Epi misye pral pale, sèvitè a pral pale, epi li pral di Senyè a, Alelouya, Moïse implora Dieu, misye priye nan pye Bondye, pou l di Seyè a, oke, pou Seyè a pa detwi yo. Epi Bondye tande misye. Oke, misye priye nan pye Bondye, donk pou Bondye pa fè sa, epi Bondye pa fè sa. Mes frères et sœurs, donk, ou menm ki ap tande, donk se enpòtan pou konnen sa, donk aprann veye, aprann veye fason w ap fonksyone, donk pou pa fè Bondye an kòlè, men èske m ka di pou pa fè Bondye sèlman, men bon m eseye rafine, bon m eseye. Alelouya elaji sa m di an pi byen bat pou pa fè lidè w an kòlè kont ou bat pou pa fè madan pastè w an kòlè kont ou bat pou pa fè amèn sèvitè k ap travay anndan legliz an kòlè kont ou bat pou pa travay pou w ap fè moun fache bat pou travay pou w kapab jwenn de felisitasyon. Wi, m konnen gen ti erè k ap glise, nou konnen sa paske nou pa pafè an reyalite, men li enpòtan pou veye mod de vi w, konpòteman w, sa ap fè Bondye byen. Donk jodi a nou bay Senyè a glwa, nou wè pasaj sa avèk ou ki trè enpòtan, paske gen de tèks fòk nou ba ou yo pou konnen ke pèp la e se yon pèp ki te trè trè idolat. Donk nou dwe ba ou yo pou kapab konnen sa. Donk m panse ke nan jou k ap vini yo, n ap kontinye ba ou de tèks ki pou ede w monte, ki pou ede w konprann pi byen. Sa ap fè anpil byen pou ou. Pa bliye kontinye pataje ansèyman sa a sou WhatsApp ou, sou chanèl lan, kontinye fè sa. Kontinye pataje, se ap vrèman enpòtan e ou p ap manke.